Se ki lè l ye la a? Ban m gad mwen. 3 zè 25. Bon, nou tande li 3 zè 35 di maten. Pa dòmi, n ap travay. Bon, m fè ti videyo sa a, se pou 2 rezon. Se paske m toujou ap li kòmantè yo, kote gen anpil moun k ap di, Jeff, m ta renmen antre an kontak ansanm avè w. E m konn wè gen moun tou ki gen biznis tou, k ap di m ke yo ta renmen sponsorize travay k ap fèt la. Sitou nan Instagram, m gen anpil moun k ap ekri m, k ap felisite m, k ap di m ke yo renmen seri a, yo renmen sa k ap fèt la, yo ta renmen sponsorize, yo ta renmen pote sipò yo pou yo sipòte sa k ap fèt la. Bon, se youn nan rezon ki fè ke m gen yon zanmi, misye rele André Pierre Louis konsa, m pa sonje non an, respè pou ou frè m. Li te ekri m nan Instagram pou l te di m konsa, Jeff, poukisa w pa bay nimewo telefòn ou, epi konsa moun yo ta antre an kontak avè w, paske mwen menm m ta renmen sipòte sa k ap fèt la, m ta renmen ede sa k ap fèt la. Gen anpil moun ki abitye ekri m pou yo ban m sipò yo. Pa egzanp, m gen Blue, m gen Blue k ap viv Orlando, misye toujou sipòte nou, ok. Epi mwen genyen, eskize, m gen Arios, New Jersey, mwen genyen Pucci, Bertini Vincent, misye New York, ki toujou ap sipòte nou, mwen avèk madanm li ki se Maggie Vincent. Epi gen zouti. W ap jwenn gen zouti sou Amazon. Mesye fè m konfyans. Al òdè l. Gen zouti. Si w pa gen zouti, zouti ap grandi. Ok, sponsor show sa se Joker Electronic epi moun sa yo m site a. Ou menm ki ta renmen sponsorize show a, ki ta renmen sipòte, ou toujou ap ri, men sa w fè. W ap antre an kontak avè nou, ok, tande wi, 8 29 794 35 22, 8 29 794 35 22, sa se WhatsApp, ok, ou ka rele nou tou. Atansyon, moun ki vle sponsor, sponsor, ok, e pa rele nou pou, ok. E mezanmi, lòt bagay ki gen ankò, mèsi anpil pou moun sa yo m sot site non an k ap sponsor ki ede nou, nou gen Blue k achte yon lens pou nou, nou gen Bèl Imaj, nou gen Maggie Vincent, nou gen Bertini Vincent, nou gen Arios ki toujou ap sipòte nou, fè yon lòt bagay, e mèsi Arios. E lòt bagay ankò, se anpil kòmantè m toujou wè moun yo k ap di, Jeff lage epizòd la pi souvan, pi souvan. Ok, m pral di nou sa k pase. E Denica, cheri, anpil love, toujou fè anpil sakrifis pou show a. Ok, m gen Denica, m gen Leila, m gen Vanessa, Youri. Mezanmi, Youri ap travay. Gen anpil lòt moun k ap travay, se sakrifis k ap fèt. Se sakrifis k ap fèt lè moun yo, lè sa gen tan, sa pa gen tan. Anpil sakrifis. Sitou, nou konnen Kòk Letan gen yon pwojè. Pafwa m al ba l sipò nan pwojè l la, pafwa l vin ban m sipò nan pwojè pa m. Sa vle di, sa vin koz ke nou menm, nou travay anpil. Ou wè ki lè l ye la, montaj k ap fèt. Gen Mendy dèyè kamera a, misye ap choute, n ap fè anpil sakrifis. Se youn nan rezon ki fè, nou gen yon lòt epizòd ki pral vin la, se yon sipriz li ye. Sa vle di sa pral koz ke lè ou fè yon ti jwenn fanm nan panyòl, ou pral jwenn yon lòt. Sa vle di pap gen poz, ou pap nan poz. Jan m di w la, m gen nimewo a de telefòn nan deja, n ap wè l ap pase anba ekran an. Epi, nan lòt epizòd ki pral vini an la, ou menm ki ta renmen sponsorize, ede sa k ap fèt la, kontakte nou. Ok. Bon. M di li ta men m pa wè lòt bagay pou m di moun yo ke mèsi paske yo toujou sipòte nou, yo toujou like, yo toujou pataje ok. Epi mèsi anpil, kontinye wè travay, m vle moutre nou yon ti bagay tou piti. Sa se pou sa wi li ki. Bon, kòk li tan nan cho jan nou wè a. Babay, babay. Mado a pou m te jwenn èd ou, li pa t senp. E pa yon bagay konsa l te ye ki te rive vre. So. E Jezi ki te voye w pou mwen, cheri. Se vre, se Denica k te voye m. Talè, pa di m Denica voye w, Denica voye w pou vin kite avè m, kounye a Denica ap moute tèt ou? Kounye a ou pran l pou zanmi w? M konnen li p ap fasil pou tande tout sa m pral di w. Ou wè Denica sa? Se voye yo voye Denica dèyè m. Denica, Denica se voye yo voye l dèyè m, Denica tounen yon espedisyon nan lavi m. M pa konn kisa m fè Denica. E Denica ap rete? Sa m ap di w ap ba w pwoblèm anpil. E m p ap kache di w. Kounye a, sa l di pou di m la? Li di w li still di w li ansent pou mwen still? Si sa ta rive w mal reyaji, w tire kou sou mwen, m p ap di w anyen paske w ap gen rezon. Non m pa ka tire kou sou w, Denica se yon soumoun li ka toujou vin a di sou lapawòl, men sèlman pa zanmi manzè ankò, moun sa pa moun pou zanmi avè l. Jan m t ap di w lè Denica k te voye m, Se yon plan m te gen mwen menm avè l. Se yon misyon l te voye m akonpli. Misyon an se pou m te mete ou menm a Jeff dozado. Pou m te pase kòm mennaj ou, fè w renmen m, fè w damou m, pou m te fè tout sa m te vin fè yo. Vrèman. Ou ka fon ti retire men w sou mwen? Esplike m byen, ou bwè anpil kleren jodi a oubyen? Pa kite m pale. Ou pa gen twòp twòp lapawòl ankò pou pale la non. E sa e pa yon bagay k ap fini byen menm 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 non. E sa m pral esplike w la la se dènye fwa w ap pale sa nan lavi w wi. Si w gen yon lòt pawòl konsa pou pale ankò w ap di l nan lanfè oubyen nan paradi wi cheri. Frekan se frekan se kòk li tan fè a se lap peyel kanmenm se Jeff ki fè sa se Jeff ki sa paske se m konn bay misye a dòmi la li gen rezon se poul dim konsa se poul dim konsa se m pap benyen se bouch mwen se pa bwose lè Jeff vini se map pale Jeff pou li e apresa se map fè metel deyò anndan kay la. Wap wè, wap wè. Se map tann Jeff vini. Sa m fon chita. Se map tann Jeff vini. E frekan sa la, se sa lap peye li kanmenm. Se map tann Jeff vini. Se map pale Jeff. Se Jeff se ki mete m se nan sa m ye a. Se avèk se kòk letan. Map tann Jeff vini menm. Map tann li. Wap wè. E se konfime m si sa m vle konprann e li wap di m la. Map tande w. Jwè map di w la, e sa m te vin fè. Sa w wè m fè yo, mete w jan w ye a Jeff la. E m rete kwè Jeff te sou men l. So, li te konprann tout bagay, li te wè sa m te vin fè, li te gentan sou men l. Li te konprann se ou menm ki te avèg, se ou k pa t konprann anyen. Ou te ban m wout la pou m te pase pou m fè tout sa m te gen pou m fè yo. Sèl sa m bezwen, se pou. Talè, sa w bezwen pa gade m. Sa w bezwen pa gade m. E sa m ap di w la klè, sa w bezwen pa gade m menm. Talè, Leila, ou pa t renmen m vre? Ou pa t gen lanmou pou mwen vre? M pa kache di w, pou m move moun, tout fi ka Se nan mouton w m pa move moun. An sa vle di Deila, ou pran m, m ap viv avè zanmi m, frè m, zozo m, boul grenn goch mwen, ou mete m dimize avè yo. Kounye ki pawòl w ap pale la? W ap di m sa w bezwen, sa w bezwen, de ki lakyèl, de ki de wòf de sa w bezwen. Vin la m vin di w tout sa yo paske m vle w rekonsilye avè m. Paske w sanwont! Depi nan kòmansman ou te sipoze di m tout sa yo pou m pa t ann favè w. Pandan Jeff vini, w ap wè. Oh. Oh frè m. Sa k pase? A m esplike w. Se pran ti chita. Bon m esplike w byen. Sa k genyen? De kòk letan. Kòk letan? Kòman kòk letan? Ban m di w men, se m te pran yon bagay se nan kòman m panse ou menm yo t ap voye se ti patnè wouj la, lè m wè se kòk letan yo voye. Kòman kòk letan? Mesye, se mesye manke m dega. Yo di m konsa. Pandan w ap di sa tou, jodi an la si m koute misye goumen fèt, pase m vin pa konprann misye, m wè misye stil l ap fè, m wè misye ap fè stil nan travay la, pase frape m, èske m achte yon kokoye, ou la ou konnen mwen menm misye pa zanmi m, m achte youn pou ti blan, yon patnè ki nan kòlmadò avè m, kounye a l achte pa l la, li vide dlo kokoye pa l la, l ap fè yon bann enteresan, li voye kokoye, li fè l fann kokoye a, l voye kokoye a, m pa di misye anyen, m wè misye tenten l ap fè, èske w konprann sa m vle di w la? Kounye a la, sa m gen pou m fè. Ou mèt pale, m pral pale, m ap tande sa w ap di m nan. Ata Dansi li di m, li di m konsa. Oh. Talè, a vle di li te vin la? Wi. Eh, li pot, li pot bagay la pou ou? Wi. Sa l di w menm? Li di m konsa. Kòman l fè di w Dansi an? Oh, li frekan, li frekan, li di m konsa, m pa benyen, si m pa bwose bouch mwen, li Oh! Li di konsa. Men misye engra wi menn, misye renmen bliye wi. Jan m di w, li di sa, lè l t ap dòmi la, kay la se te ba l kè plen. La te ba l kè plen? Wi. Adje. Lè m di konsa, se kote w ye a, se Jeff ki te fè m mete w anndan la. Kay la bay kè plen. Wi, se Jeff ki mete w anndan la. M di konsa, lè mèt kay la mete w deyò, si w ap vin, vin mande m kote se pou w dòmi. Anben, anben, ban m di w, ou konn sa gen fè? E blan pou w rele. Blan pou w rele, pou blan fout misye deyò, paske misye touche. Jeff te di m ou son vye moun, ou son vye moun vre, ou son, ou son manje ak kòd, ou son manje ranje. Ou gen kè? Mwen di w wi pitit, koken sa se yon mawozo li ye wi, vye nèg sa se yon mawozo li ye, wap ka kale tèt li, wap ka manje tout kòb li. Nan colmado a, sa m te di w lan, e nan colmado sa lap travay, m voye m voye direksyon an ba ou, wap jwenn li la menm, e la lap travay, nan colmado a mawozo a ap travay. Manje tout kòb li, kale tèt li wòz, pa kite anyen, epi mete yo dozado. Li menm ansanm avèk Jeff, on fason pou youn ka tiye lòt omwen m ta gon m ta santi m ta santi kè m poze, m ta santi m anpè. Enben ok bebe, m pa gen pwoblèm pou m ranpli misyon an non, men jan w di yon fò m fè yonn touye lòt la, m pa nan sa ok, m ap mete yo dozado, m fè tout sa m gen pou m fè ok, m ap jere tout bagay men touye a pa ladann ok, lage sa sou kont mwen. M panse w te ka pa kwè m, se paske e pou sa m vin a prèv, m te vin a sa w tande. Dela, Sa vle di son plan ou te gen la? Dela, pou jan m gentan renmen w, pou jan m gentan renmen w, pou jan m gentan damou w Dela. Se te plan Denica. Si w te yon moun tout bon vre, lè Jeff te di m ou pa bon moun, ou pa bon moun vre. Si w te yon moun tout. M pa t konnen w, m pa t konnen Ou ka fèmen bouch ou, fèmen bouch ou kite m pale. Ou pa gen lapawòl pou pale ankò. Paske w se yon vye moun. Ou son vye moun ki pat sipoze sou latè ankò. Misye banm kòb telefòn nan paske misye pa ka pa banm kòb a m pa benyen telefòn misye misye mèt ret avè telefòn li misye banm kòb la kounye a rele blan pou blan al dèyè kòb li nan men misye e sa pou fè paske misye frekan anpil. Chak fwa se lè blan rele m se joure se blan joure m men. Non kounye a di depi blan rive m te pale avè w deja depi blan rele w di blan rive sou misye. Di blan rive sou misye. Blan di konsa, se pa ka se pa ka mete misye deyò. Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Pa gen mete misye ap peye. Avèk polis li menm. Tande, tande. Misye, kòb la pou misye kale. A dayè wè mwen menm, m pa gen kè sansib pou misye ankò. Dayè, Misye konn pèdi travay deja men espanyòl li pa ka pale, e mwen menm ki ede l m fè jwenn travay la. Kounye a la m pare pou misye. Ou wè ti fanm sa l fèt vin jwenn nan, l ap fè moute desann, fè makak, oh li pral pliye, li pral sesi, m pare pou misye. M ap pare. Lè w fè byen, byen an se tounen mal tande frè. Byen an pa tounen mal monchè. M ansanm avè w fè byen avè m, ou konnen mwen menm m toujou la pou misye ki yon engra, kite misye fè engra. Dela, pou jan m renmen w, pou jan m gen lanmou pou ou, pou jan m vle viv avè w Dela, hein, pou jan pou jan w gentan fè m damou. M te kòmanse renmen w tou. Ou te kòmanse renmen m, bon ou te vin sou plan w kòmanse renmen m, pou ou gen kè Dela, ou yon ti inosan tankou m Dela, ou yon ti inosan tankou m Dela, ou gen kè Dela, ou fout divize m ak pwòp zanmi m. Gad figi manzè! Ou wè, Dela, m ap di w sa jodi a, kòm isi, gason pa bat fanm. Men wè si gason te bat fanm, Dela, tonnè kraze m, m t ap fè w fè dantis fè yon pakèt lajan, m t ap rache tout dan nan dyòl ou, apre sa mete w ta pral mete yo. M ap oblije ale. Nan mouda w! Al kote w vle! E m ap di w se Dela, ou wè nenpòt kote m pase, pa janm pase la ankò. Sinon, m ka riske pase rès vi m nan prizon pou ou. Sèl sèvis w ap rann mwen, rekonsilye ak Jeff. Mande l padon. Jeff se frè m. Jeff se frè m. Jeff se frè m li ye. Se ou menm ki vin mete m divize avèk Jeff. M pa t ap fout janm divize avèk zanmi m. Ey, pa fout met zago sou mwen. Gad fout figi tifi a mesye. Pou manzè gen kè, ou fè m divize a pwòp frè m. Bon Dela, ni ou menm, ni Denica, nou nan batay avè m. Fò m chèche kot Jeff ye. Oh, Moy, sa k ap fèt la menm? M byen wi frè m. Wozo la wi. Sè m gon pawòl pou m pale avè w. Sè m gentan al pale a blan, se pou l mete se kòk li tan deyò. Ok, ok. Non, e pa pou m mete l deyò non. Pale a blan pou blan al touche kòb li. M pa renmen lè w ap di pou mete l deyò a. Non, Fò blan touche kòb li tou. Wi, si se l ap touche l, se l ap mete l deyò tou. Non, non, depi ou konnen mwen menm men kòman m ye, m pa nan fè moun mal. Si misye peye kòb li, e pou blan kite l nan kay la. Èske w wè sa m vle di w la? Depi misye peye kòb li, misye ka ret nan kay la. Sa pa pwoblèm. Men, misye, fò misye peye, peye kay la. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou konnen, ou konnen, se jan se misye frekan. Wi, m konnen misye. E pa ou menm k ap di m monchè. E pa ou k ap di m mòy monchè. Bon, m konn misye mòy, w ap di m misye frekan. M konnen misye yon nèg ki frekan anpil misye ye, brother. Wi, depi l, se depi l, se depi l, se se gon ti mwayen nan men l, se l ouvè kò l. Non, sitou moman sa la, misye pa nan pale avè moun menm monchè. Moman sa la, misye pa nan pale a moun menm non frè pa. W ap wè, depi l se l bay kòb, depi. Moy, si w gen kèk grenn mayo bagay sa, ou mèt pran yo pou m ka lave yo pou ou la. Non frè, non frè, se pa yon pwoblèm. Non monchè, sa pa anyen monchè. Pa yon pwoblèm. Jodi an la m pa pral travay jodi an, m konje bagay, m gen kèk dra la men ou konnen. Non frè. Fò nou lave. Yon lòt fwa. Anben pa yon pwoblèm. Ok, m geri frè. Pa yon pwoblèm, san pwoblèm. Pa enkyete w, ti pwoblèm misye a, yon ti bagay raz li ye. N ap jere sa klè. Ok frè m, ok. Ou konprann? Ay ti kòb li touche a talè l pral fini. Misye p ap pa bezwen. Se l ap bezwen nou. Ah, pa enkyete w monchè, mwen monchè. Ou tande? Ti pwoblèm misye yon ti pa gen pwoblèm mwen. Ok? Ti pwoblèm misye yon ti bagay trè relax. Ok frè m. Yes. Yon nèg tankou Fab la pa antre non. Men kiyès ki kòk la? Bon mwen menm, bon, m gentan konnen sa va pran tan, sa va pran tan pou kòk vin sou do pye m, kòk ap rive sou mwen. M konn byen kiyès kòk ye. M met dlo. M met dlo a. pale m. Se frè m ou ye, se mwen k pa tande ou pale m. Se pa kòmsi se yon bagay ou te di m nan dòmi, se yon bagay ou di m a je klè w pale m. Se mwen k pa tande. Frè m nan. Ou se Elmano m, ou te pale m klè. Ou te di m tout bagay. M pa t vle, m pa t vle tande, men, wi. Jeff, jodi a m ap imajine m pa gen kenn moun nan Sendomeng la ki plis renmen m ke ou. E tout lè w te konn ap pale m yo, se pou byen m ou te konn pale m. Se pou byen m ou te konn pale m. Se pa ke m pa jènjan, se pa ke ou pi jènjan ke mwen, men se paske ou gon ou gon idedman ki pi avanse ke mwen. Ok, ou gon ide ki pi avanse ke mwen. Jodi a m pa ta pran kout ba sa nan men fi sa vin fè m nan. E Jeff, m ap di w sa m renmen w anpil. Se ou menm ki pwopòz ou pa renmen m, ou pwopòz ou pa konn si m renmen w, ou kite mòy dansi k ap fè tèt ou. Wi, wi, se mòy k ap fè tèt ou. E m ap di w sa, e m ap di w sa, sa k rive m jodi a li pou m pran yon leson, sa p ap janm rive m ankò. M pa gen dwa nan al damou ti fanm, se demen, e pou m damou fanm fòk e ou pou ban m otorizasyon. E se yon bagay mwen di w klè, e fò w tande sa m ap di w la, fò w tande kote w ye a, fò w tande. E menm si m mouri, menm si m mouri, Fomi ap pot nouvèl ban mwen pou l di m ke ou bay tout moun sou latè konsèy. Paske konsèy ou yo bon, konsèy ou yo rive lwen. Konsèy ou yo rive lwen. Wi, yo rive lwen. M pran kou nan depi Denika ou pale m. Ou pale m, ou pale m tout pale ki genyen nèt. Kounye la, men ti piti sa vin ankò, m pran pi gwo kou nan men l. E ou te plis pale m toujou. Ou te plis pale m. Ou plis pale m toujou. E ou ka pa vle tande m, men madanm ou w ap tande. W ap tande madanm ou a kanmenm. Kanmenm paske m konnen w renmen l. M konnen w renmen l. M ap rele fi a, m pale ak fi a nòmalman pou l al pale avè w pou mwen. E Jeff, lè l pale avè w, m ap priye w an gras. Tande sa l di w la klè. E m ap di w sa s on bagay m di w klè fò w tande l klè. Wi. Alo? Bonswa, kòman w ye? Wi, m anfòm, m anfòm. Wi, e kòk li ta, eskize wi si w wè m rele w, pase se Maria m ap gad sou telefòn nan, m wè nimewo telefòn ou kounya m bezwen di yon pawòl avè w. E pawòl m ap di avè w la, e ou menm sèlman ki k ap pale avè m. E di m non, sa k pase? Bon, ban m di w, m te gen pou m te soti yon zanmi m paske, e. Enben oke, men sa m ap fè, pandan m prale kote m gen m ale a, m ap tou pase wè avè w. Men di m sou ki plas, kote w ye? Ti plas Cuatro silla, 4 chèz la. Ou e la m ye silvouplè, m santi m trè pa anfòm. Men di m non, Jeff anfòm o, sa k pase menm? Enben oke, lè m rive lòtbò a n ap pale. Oke. Sa k dwe pase ak kòk la? anfòm non. Non m anfòm wi. Esplike m sa w genyen menm. Bon, ou konnen, gon bagay ki di nan lavi, tout sa w gen fòk ou gon moun ki pou kanpe bò kote w. Egzakteman. Paske chak grenn moun gon bra dèyè bannann yo. E Jeff pale avè w anpil pa vre? M konnen l pale avè w anpil paske Jeff renmen w, ou renmen l tou. Wi, nou pale anpil wi. Èske Jeff pale w de yon frè, yon frè li genyen? Yon bon frè, frè de san, frè de frè menm. Non, li pa pale m de frè non. Enben, m ap prezante tèt mwen. Jeff ka pa fyè pou l prezante m, m ap prezante tèt mwen. Se mwen menm ki frè Jeff la. Ah, dja m konprann nan ki sans ou di sa. Se pou sa, wi, li di, li te di m se bon frè l ou ye, ke l renmen w anpil, tout bagay sa yo. Wi, li renmen m, m renmen l anpil tou. Se frè m. Bon frè m. Wi, li toujou di m sa. Menm sa w ap di m nan, l konn di m sa tou. Wi, bon frè m. Men, Jeff se yon moun ki pale, ki pale m anpil, ki ban m anpil konsèy. Ki ban m anpil konsèy. Men kounya, m vin rive nan yon sitiyasyon, m pa ka konprann kijan lanmou, kijan relasyon mwen menm a Jeff ap vanse. M konnen ou renmen Jeff anpil, Jeff renmen w anpil. E m konnen si w pale avè l, l ap tande w. Kounya, m t ap di konsa ke, èske ou pa te ka kòmsi pale a Jeff pou mwen? Pou di Jeff konsa m renmen l anpil. Pou di Jeff konsa san li menm mwen manke yon pakèt bagay, konsèy li yo manke m. Al pale avè Jeff pou mwen. Esplike Jeff jan m renmen l. Pase si se mwen k ap di l sa, Jeff p ap eseye konprann mwen. Men ban m di w. Wi. Anvan m al pale avè l tout bagay, esplike m poukisa nou konsa, kisa k pase menm. Poukisa nou konsa, se de seri de konsèy li konn ap ban m pou de seri de fanm. M konnen gen de seri de fanm ki vin avè tout bagay yo sou yo. Lè yo vini, ou renmen yo, pa konn poukisa w renmen yo. Li te ban m konsèy pou yon premye fi, m pa t tande. Se pa ke m pa t tande, m te wè lanmou tout bon. Yo te moutre m ke yo renmen m, yo fou pou mwen. Li pale m pou yon dezyèm, menm jan. Kounye a se menm pwoblèm sa. E gen yon lòt Dansi k fouye bouch li nan bagay nou ankò. Se sa k mete nou yon jan. Kounye a la, men, m jis bezwen pou pale avè l mwen. Si se ou k pale avè l, l ap tande w anpil. L ap tande w. Bon, Wi. M tande tout sa w di yo. E vrèman vre m ap di w yon bagay. Jeff se yon moun ki li toujou ap pale de wè l renmen w anpil. Wi, li di w sa? Li di w li renmen m? Wi. E pa sèlman l di m sa, sinon li demoutre m sa. Èske li di w sa lontan? Li di w sa lontan oubyen l fèk di w sa? Wi, li toujou di m sa. Toujou, toujou di w sa? E m ap di w yon bagay ke petèt sa pa t dwe pale, men m ap di w sa pou w ka wè kijan li renmen w. Wi. Wè pa egzanp misye, wè de ti dam dènyèman w te gen pwoblèm, ou chonje w t ap rakonte m ti dam M pa menm vle pale de li ankò, m pa avè l ankò non. Non men m bezwen esplike w yon bagay ki gen pou a tout sa yo. Wè Jeff te ban m yon misyon pou m te fè.